M pa konn yon kote. Lè m santi m, mwen sèlman santi m fatige. M ka imajine w, sè m nan lari a tankou yon moun fou. Pou jiskisi pa rantre. Mwen, mwen nan PDI, m ale lopital, m ale, m al tcheke anbilans, m toupatou. Yo pran telefòn Mako, Mako pa konn nimewo telefòn nan tèt li, pèdi li ka rele yon moun nan kay la. Mwen, franchman, nètman m pa konprann sa k ap pase konsa. M pa konprann sa k ap pase konsa menm, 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 menm. Fatige, menn. Ebyen, mesye Junior, fè l di ki kote l te ye non. Fè l kite l pale pou di ki kote l te ye. Mako m bezwen w fòk nou pale. Paske m pa konprann. Gade, gad jan w fini. Gade. Men Mako pa Mako gen 4 jou deyò, sèl rad sou li, kisa l viv, kisa l fè menm? Li di li pa manje, Mako pa konn kote l te ye. Mezanmi sa manje misye Mako. Men mwen m pa konn kote Mako te ye. Se mennen yo mennen m al jwenn Mako, rejwenn Mako kote li a. Bon frè, sensèman bagay sa ba nou pwoblèm. Bagay sa toumante nou anpil, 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 anpil. Si m pa fè estrateji sa pou m pran foto Mako, m ap mache moutre tout moun nan lari a, si w pa wè misye tèl kote, tèl kote, tèl kote pou mwen, ki fè m arive jwenn li. Ou konprann sa m vle di w non? Sa vle di menm mwen menm inesplikab. Tande Yumika, nan remèd prepare pou madam nan, ou se pa Mako la nou pase. Wi, m ap fè sa wi. Mezanmi fò ta rele madam nan pou ta di Mako an. Èske ou pa konprann sa k ap pase konsa? Bòfrè, bòfrè, bòfrè. Èske ou pa konprann sa k ap pase konsa? Inesplikab, bòfrè, sa inesplikab. Menm mwen menm inesplikab. Ya, pase bagay sa nèt mwen ba nou pwoblèm. Men mwen. Mwen oblije rele sè m pou m fè l konnen ke Mako antre anndan kay la. Mwen menm m pran lari depi m maten. Menm ti gout dlo fèt m pa bwè zanmi. Frè m konnen sa. Mwen menm tou m viv sitiyasyon an. Pou jiskisi la. Ou ka imajine w. Tout perèz nou se pou manman m pa konn nouvèl la. Mezanmi mesye Mako men yon ti te bwè ti gout pou madam nan m te fè bwè yon ti gout non. Bagay la nètman, nètman, nèt. Ou oblije bwè, ou oblije bwè nan sa paske. Non, non, kite, kite Mako al repoze. Paske Mezanmi fò l pale, di fò li bwè yon bagay. Pa pase pou ou gen esplikasyon pou ba nou. Paske m pa konprann, m pa konprann sòti w, m pa konprann antre w. Aprè 3 jou m pa konprann sa k ap pase konsa. Mesye Junior mete a la li pa vle bwè non. Kite al repoze bòfrè. Ya pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ya pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Repoze, repoze, Mako. Kite Mako al fon ti repoze. Paske Mako fatige. Kite Mako al fon ti repoze. Frè m, frè m, frè m, ann ale. Ale repoze. Ya, m oblije, m oblije rele sè m paske pou m fè l konnen ke Mako antre paske. Ya, sè m kòman w ye? E ki kote w ye la kounye a? A, degaje w antre, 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 antre. Pran yon taksi antre paske Mako lakay la. Mako apèn vini la. A, li antre ansanm avèk Ti Reji. Non, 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 sè m. Fin antre epi m ap ba w esplikasyon yo. Degaje w, degaje w. Ya, m konnen, m konnen w kontan, m konnen w kontan. Ok, m ap tann ou, m ap tann ou, ok. Pa gen pwoblèm sè m. Mwen menm tou, mwen menm tou. Ok, ya. Yvenica, madam nan tèlman kontan. Mezanmi! Pran yon taksi pou l vini paske. An pasan Yvenica, Mako pa ba nou yon esplikasyon non. Mezanmi, E ou pa wè jan figi Mako ale? Figi l ale vre. Bon poukisa li pa vle pale? M pa konprann. Mako sipoze ba nou yon esplikasyon. Pou l di kote l te ye. Jodi a fè plis ke 3 jou, fòk nou ka konnen ki kote Mako te ye. Nou pa konn sa l manje, sa l bwè, kisa l viv, mezanmi. Mesye Mako gentan pran anpil, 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 anpil. Pa gen Mako ankò. Pa gen Mako ankò, pa jan ti figi li fennen. Oh, sa byen fè m mal. Ou pa mande mesye a si pa bezwen anyen? Misye vrèman fatige tou. M poko mande l non. Ti Reji ou pa bezwen anyen? Ah non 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 Yvenica, m pa sou manje kounya la, m pa sou manje. Lè w sou manje a wa di m an pasan mesye Junior pa ta ban m. Ebyen ok ok dakò pa gen pwoblèm, lè w sou manje a di m ok. Ok, m anfòm. M pa sou manje la. M anfòm, m anfòm, m anfòm. Oh, Yvenica ou konnen fòk mwen ta fè yon kout doktè a Mako. Li t ap bon wi. Oh ou byen panse, li t ap bon anpil. Non, non, m oblije. Sitou ou wè li tèlman li vin tris, li pa vle pale tou sa. E si l posib tou, m sanble ap chanje kay pou m fè Mako vin jwenn mwen. Non, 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 bòfrè, ou pa bezwen chanje kay bòfrè. Non, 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 non. Mako deja alèz avè nou la, ou pa bezwen chanje kay bòfrè. Pa boure bouch nou koze konsa. Sèt, ou ansanm avèk sè m. Men bòfrè, Mako se ti frè m. Non, non, pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa. Pa fè m sa. Ou wè Mako vin bò isi an. Mako sou responsablite sè m avèk mwen menm. Si m pran yon desizyon, se fini ok. Non, non, bòfrè, paske nou gentan abitye a Mako. Abitye kisa? Soti la, bòfrè. Se vi frè m nan ki an danje, Mako se ti frè m li ye. M konprann sa w di a, bòfrè. M konprann sa w di a. Non, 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 non. Mwen menm, mwen pran yon desizyon m fini. Pa gen kesyon de abitye. Abitye ki bò? Ou ka imajine w, Mako gen plis ke 3 jou deyò. M ap fin wè doktè a Mako, mwen chanje kay touswit, m pran Mako. Ou menm, pa boure bouch ou nan koze konsa, oke? Tout sa w di yo se enpòtan, men nou gentan abitye a Mako. Mwen fini, oke? Mwen fini. M pa ta renmen Mako al viv yon lòt kote ankò. Mwen fini! Ou wè sa m vle di w la, bòfrè? Konprann, konprann sa w di. Tande non Mako. M bezwen pale avè w wi. Sa k pase frè m? Bon, ou deja konnen sa k pase deja. Frè m, sa k ap pase konsa? Ay. Frè m, mwen menm m bezwen esplikasyon nan men w. Kote w te ye? Sa k pase? Sa k rive w menm? Ooh franchman bagay sa banm pwoblèm anpil. Bagay sa tèlman toumante m, sè m menm se tèt chaje, imajine w mwen w vini kounye a, kote w te ye? Nan ki zòn ou t al dèyè travay sa menm? E ki kote menm? Kote direksyon travay la? Sa w manje, sa w viv? Plis ke 3 jou sa, ki kote w dòmi? Kote w dòmi? E ki kote Ti Reji rejwenn ou menm? Oh, pwoblèm pa fini mesye. Bon, bagay m pa ka konprann. Nan zòn kote w te ye a, pa t gen moun menm? Pa t gen pyès Ayisyen? Ou pa pale menm? Mwen m konnen, mwen m konnen kanmenm ou gen yon telefòn nan men w, ou gen tradiksyon sou telefòn nan, e m konnen se yon nèg entèlijan w ye, gen kèk bagay ke m konnen ou ka degaje w. Sa k ap pase jiskaske w al fouye tèt ou, e ou bikasyon pa t gen nan men w? Mwen bagay sa m paka konprann li menm. Mwen sanm se se fatige m pa si m ka pale. Oof. De tout fason, de tout fason tounen m tounen bò isi an la, mwen oblije al nan doktè avè w. Paske m pa konprann ou menm. Ou pa gade w nan miwa, ou pa wè jan w ye. Ou fini wi menn. Se manje m pa manje a. Plis ke 3 jou deyò, ki kote w dòmi, sa w manje, yon sèl rad sou ou, ou tounen tou deprime, m pa konprann bagay sa. Bon sensèman, mwen m pap ka rete, paske m gen kèk bagay pou m al regle la, m rete kwè n ap pale. Sè m nan wout ap vini, degaje w repoze, m fè Yvenick ap prepare yon soup pou ou, degaje w bwè l. Bwè li epi tout bagay ap oke, oke? Ok frèm. Oh. Ah bon, ok. Ok. Pa gen pwoblèm frèm. Dakò frèm. Ah. Chet mesye. Jan m wè frè Marco sa jennen Marco sa mesye. Piga Marco di sa non. Sa ki sansib la menn. Fò m al pale a Marco mesye, fò m al pale a Marco. Fò m al pale a Marco. Ye Marco sa k gen la, sa k gen la Marco, sa k ap fèt menn? Sa k ap fèt menn? Kòman w ye menn? Sa k ap fèt menn? Yo kòm m te gentan pale avè w menn, m te di w konsa. Nou te pase yon kondisyon. E m te di w konsa ke lè w vin la pou di moun yo konsa ke pèdi w te pèdi. Dakò? Pa bliye kondisyon ke m te pale avè w la. Piga w di moun yo se mwen menm ki te pran w, fè nèg yo kidnape w. Oke? M pale avè w trè byen pou w konprann. E si ke ou ta vin di moun yo se mwen menm ki fè sa k te pase a, konnen ni mwen ni madanm nan, kòm m te di w sa deja, m ap fè nou fè yon sèl bòdè. Ok, m fin pale. Mesye Marco, m gon ti bagay m te pot pou ou wi. Ok, pale cheri, m pale. Fè efò ou pran yon bagay non mesye Marco, fè efò. Menm si w pa kapab, fè efò non. M pa santi m ka pran anyen la. Men ou pa ka rete konsa pou depi w vini an sitou. Ou konnen ou pa manje, nou pa konnen. Fò w fè efò mesye Marco, pran yon bagay kanmenm. Ok, kite l la, talè m pral. Enben, veye pou li pa tonbe wi. Veye pou li pa tonbe wi. Ok. Veye wi. Mesye Marco, sa ti mesye t ap di w la? Sa misye t ap di w la? Ou si sa? Ou genlè gen yon bagay w ap sere. Ou kwè sa? Men fò w pale a fanmi yo pou yo konnen sa k te pase w, kote w te ye, bagay sa yo. Men fè efò fè ti manje a mwen m al deyò. Men ok, dakò, mèsi. Dakò. Kouzin pa m, kòman ou ye menm? Kòman ou ye? Mwen anfòm kouzin cheri, e pou ou menm, sa k ap fèt menm? Mwen anfòm, mwen anfòm. E ou menm, kòman ou pran nouvèl moun yo anba a? Moun yo pa twò pli mal non. Matant mwen, ou konnen yon matant ki toujou renmen malad, gen tèt fè mal, kòman ou pran nouvèl li? Ah, ou konnen granmoun sa a toujou ap bay pwoblèm, bagay sa yo. Mezanmi. Men pou kounye a, li pa pli mal. E ou menm, kòman aktivite w ye menm? Mwen anfòm, mwen anfòm ak Jezi, anfòm kouzin. E pou ou menm tou bò kote pa w? Mwen la, mwen la. Mwen depi avan yè la fredi a kòmanse, m gon sèl grip pran m. Tèt chaje wi. Ey, m ap di w yon bagay. Otrefwa ou pa fè m, ou fè m sezi wi. Sa k fè sa kouzen pa m? Lè m parèt, m wè w ap travay kay ti patnè a, ou fè m sezi. E ti patnè sa a menm, nan ki relasyon w ye avè l? A kouzen, m pa gen anyen ansanm avè l. Pa nan anyen avè l? Non. Ey, m ap di w yon bagay kouzin, pa kache m anyen non, misye se vrèman patnè m li ye wi. Pa gen anyen pa di m non. Ou konnen kouzin ou pap baw manti. Epi w di, epi w pa nan anyen avè l? Non. Pa banm manti non. Kouzin, m di w nou pa nan anyen. Ou di m pa nan anyen? Ok, kouzin ou ap esplike w. Kouzin pa m cheri, ou sonje ke. Oh kote Yvenica kilè Yvenica gentan ale kote Junior oh oh. Frè mwen frè mwen cheri. Ah machè ou anraje. Menm si ou ta pase mizè nan chili, si ou ta rive ou ta wè se kay misye yo mennen w al travay, ou ta di non. Men kouzin m pat konnen, m pat konnen epi lè m rive bon, m wè se li menm, m vin reziye m travay kouzin. Ah cheri pa fè sa. Ou reziye w, kòman w reziye w la? Ey, misye, ey jou sa si m pa parèt pitit, ou mouri mwen m kouri avè w lopital, ou menm konnen w pa konnen lè w rive lopital la non. Mezanmi kouzen sa son gras ou pat vini anfen. M te ka mouri. Konya sa w ey map pale tale. Sa w panse fè menm? Bon kouzen pandan w vin sou dosye sa pitit an nou pale. Bon m di w pandan ke m jwenn ou an m byen kontan. M byen byen kontan paske mwen menm sèl gon bagay ke m te bezwen reyalize ke m pa ka reyalize. Mezanmi frè m cheri, ou pa konnen nan ki pwoblèm ou lage nou, mete nou non. Sak pase kote w te ye konsa? Ou te pèdi w fouye? Ah tèt chaje sèm paske ouff. Mezanmi mezanmi kisa w manje? Kisa w fè? Kisa? Pale m eksplike m. Tèt chaje bagay yo pa fasil non sèm. Kòman kòman m pa ou fè tout jou sa yo deyò ou pa rele m ou pa konn fè bagay sa poukisa ki rezon ki rezon ki fè sa? Èske se fouye w fouye? Ou te fouye? Ou konnen mwen m pap ka ba w manti. Wè sa m vle di w la m pa ka ba w manti. M pral ba w tout verite. Kòman frè m nan fini mesye? Apa mò genlè desann tou sèm. Bon m pa twò byen m malad m gen fyèv, grip, rim ou pa wè eta m? Junior ankò, ou lage nou nan tèt cho nan peyi an, menm ti Reji ap fè moute desann, tèt li cho, ti Reji pa konn kisa pou l fè, menm kote ke nou pa nou gen nou pa ka wè w, ti Reji nan tout peyi an wi. Tèt chaje. Men sa map di w, ou fin konnen sa piga ke w al fache ansanm avè l paske se zanmi w li ye pou w vin moute avèk li pou zanmi an kraze non. Toujou rete zanmi ansanm avè l, paske mwen vin rete, mwen vin reziye m travay, m rete nan kay la se pou m ka tire revanj m sa l te fè m nan. Men kounye a m di si m mete tèt ansanm avèk ou se kouzen m, m ap plis jwenn fòs pou m kapab reyaji, A monchè, e fò n fè misye peye sa. A monchè kouzen fò n fè peye sa. N ap fè misye peye sa paske. Sa e mechanste l te ye. Oh! Zanmi m nan w di wi. Wi li menm. Fòk nou mete tèt nou ansanm. Piga w nan kont ansanm avè l, li mete may, ou konnen. Pa vin nan kont ansanm. Si w nan kont ansanm avè l, nou p ap ka jwenn. Ah, m pral pale a misye wi. Wi. Men piga w al nève sou li. Toujou bay menm pawòl yo. Fè kòmsi ke ou pa konn anyen nan anyen. Men pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non kouzin pa. Ou konnen m renmen w anpil. N ap bat pou nou tire revanj sou misye. M ap fè misye peye sa kanmenm. Non monchè, fò nou fè sa kouzen. Oh, si nou pa ta fè sa, y ap, l ap panse se yon lach nou ye monchè. M panse ke Mwen menm avè w se yon sèl manman nou ye, se yon sèl papa nou ye. Si m gen yon bagay ki pase m, m konnen se ou l pase tou, se ou l ka fè mal, paske fòk m di w tout verite a, ou konprann? M pa ka nan ba w manti. Paske bagay yo konplike atè a wi. Sa k pase w menm frè m? Ou te anfouye? Yon travay, kòman, pafwa gen travay, yo konn di ke y ap ba w travay epi yo pati ansanm avèk ou, e lè pou w tounen, yo pa menm di w ba w direksyon pou w tounen, se ou k pou degaje w pou w tounen. Eksplike m, eksplike sè w. Hum. Sè m e pa sa yo non. Hum. E pa sa yo paske. M ap fè misye peye sa. W ap mete tèt ou pwoblèm non. Oh! Non m ap fè misye peye sa. Li alèz, men si nou pa fè l peye sa monchè oh. Misye se bon zanmi m. Ap panse ke m pa gen fanmi tou wi. Misye di m konsa, li gon ti sèvant k ap travay lakay li, se plezi l ap pran avèk ti sèvant lan bagay. M di oh, m di w ap byen pase, li di oh oh, li di monchè se pa byen m ap byen pase. Epi ou menm, kouzin pa m m renmen anpil la, ah, m ap fè misye peye sa. Kounye a, de mwen l ap pale tout pawòl sa yo kouzen. Ou fè m sezi. Ey, w ap enkyete w. N ap jere sa. N ap jere sa. M konnen w kapab kouzin pa m. M konnen sa, m konte sou ou. Cheri, ou konnen m renmen anpil, poze w. N ap fè misye peye sa nan sou de ti chèz. Gade kouzin, men sa w ap fè. W ap tounen lakay la, sèvi avè misye jan w te konn ap sèvi avè l la. Ou konprann? Pa moutre l anyen, di w konn anyen de li. Epi, ou wè men sa w ap fè? Mwen menm, gen kèk bagay pou m di w m ap gentan di w. Misye se yon kriminèl li ye, veye w avè l wi. Oh! Cheri, cheri, cheri. Cheri, pwoblèm, pwoblèm. Sèlman jous ki tou m sot rankontre Marco la cheri. Kisa? Waww lè m di w sa inesplikab. Se nan moutre foto Marco ki fè m retwouve Marco. M pran lari a m tounen yon moun fou nan lari a m ap pede moutre foto Marco m di mezanmi èske nou pa tèl moun tèl kote tèl kote tèl kote nan foto yo m ap gade menn. Ebyen Marco ki kote w te ye? Marco di m konsa cheri se travay lè chèche, yon moun pran lè moutre yon travay. Epi lè yo rive yo pran tout bagay nan men Marco, sa fè n ap rele Marco nan telefòn m pa ka jwenn Marco, yo pran telefòn Marco, yo pran tout bagay nan men Marco cheri. Kisa? Ebyen frè m pale non, di mwen ki kote w te ye, kisa, kisa k pase menm? Ya cheri, se jan w wè m di w la cheri, jan w wè m di w la, jan w wè m di w la. Yo pran tout bagay nan men Marco, yo di yo pral moutre Marco yon travay, se sa Marco di yo pral moutre l yon travay, epi lè yo rive, yo pran tout sa Marco te genyen n ap rele Marco nou pa ka jwenn Marco menm. Epi nou tout, oh men inesplikab menm, mwen menm m pa ka esplike bagay sa mwen. Cheri, mwen kontan anpil wi paske ou fè sakrifis ou retwouve Marco. Cheri m pa kwè ke ou ka kontan pase m. Paske mwen menm depi maten m nan lari a men mwen menm m pa manje cheri. Mèsi anpil mon amour, mèsi mwen byen kontan. E frè m ki kote w te ye menm? Èske w manje? Ya, Marco pa manje cheri, cheri Marco pa manje. Lè m di w Marco pa manje, Marco pa manje nan anyen cheri. Ou wè sa m vle di w lan? Sa vle di ke menn si pa met entèlijans mwen deyò nan tou sa kote m jwenn Marco menm mwen menm m pa konn pase nan zòn sa yo. M p ap janm ka twouve Marco kote m ye a. M konnen sa cheri, m konnen sa, ou fè anpil sakrifis. Bondye fè ke mwen te genyen w. Lè m di w sa cheri inesplikab cheri, m sezi nan tou sa kote m jwenn Marco a. Pa gen lavi w Marco la menm kote m jwenn Marco a non. Se sak fè yon fi sipoze gen yon bon mari, paske m gen yon bon mari. Bon cheri, se pa t pou mwen, m pa t ap fè tout sakrifis sa non cheri. Epi cheri ou renmen m ou oblije fè li. Ben, di m non frè m cheri, di m, di m kisa k pase non, kòman, kòman menm, kòman wout lan, kòman, kòman ou fè fè tout jou sa yo, kisa w manje, kisa w fè kòm aktivite, kisa w jwenn? Cheri li pa manje, li pa manje. Yo pran telefòn, yo pran tout bagay, lè l prèske rive kote a, yo pran tout sak sou li epi yo lage nan lari a. Epi Marco pa ka konnen kote pou l pase pou l tounen pou l vin lakay la menm. Se tout sa yo k rive cheri. Ou wè sa m vle di w la menm. Oh kouzen pam, pa pou aksyon misye fè sou mwen li fè plis aksyon toujou. Jan w tande. Ah m pa kwè. E m ap di w yon bagay, ou mèt poze w. Gen kèk bagay pou m pale w, fò nou pale. Misye sèlman, m di w veye kò w avè l. Epi. Aprè sa li fè m nan li fè plis toujou wi. Kouzen m ta renmen konnen sa yo toujou. Ou mèt poze w m ap gentan di w. M ap gentan di w aksyon misye fè tande. Ou mèt poze w wi. Aksyon misye fè pi mal ke aksyon. Li te fè m nan wi. Men koze. Mwen menm ki di w. Oh! m ap gentan di w tout bagay ou mèt poze w tande cheri. Pi mal ke sa l te fè m nan. Mezanmi kouzen pa m, si w wè sa, epi misye gen yon bon ti madanm nan men l, trè dosil, trè janti, ah mwen m pa konn kòman m te ka di tèlman madanm nan saj, epi li pa konnen ki kiyès mari l ye, kisa mari l ap mennen deyò a non kouzen. Ah wè jan w wè m di w la, ou mèt ale, al fè sa m di w fè a, epi n ap pale. Kouzen pa m, pou nou reyaji, pou n fè madanm ni konnen kiyès ki mari l, e pou nou fè l peye sa. Ale, ale kouzin. Ay misye twò pa bon. M konnen. Mwen m konn tout aksyon misye fè yo, ou mèt ale, fè sa m di w fè a epi n ap regle sa. Oke? Dja, enben kouzen pa m, mwen m kontan wè w. Fò nou rete an kontak, fò nou toujou wè, fò pa lage mwen, konprann? Ah, pa fè sa, kiyès m ap lage w? Fò nou jere ba yon granmoun. On granmoun, Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. N ap regle tout bagay. M kontan wè w konnen fò m ale, fò ale tou bagay sa yo. Pa gen pwoblèm. Dakò. Mwen travay, m sot travay la pitit. E vre? Oh oh, travay m sot travay la. Mezanmi kouzen pa gen tan menm nan peyi a menm non. Moun Ayiti mande pou ou m pa ka di anyen paske m pa wè w ou konnen m konnen moun Ayiti kòman yo ye m just m ap chèche m pa di anyen ou wè mwen menm wè kòman m malad Cheri pa manje, cheri mon amour li pa manje. M te fè Evelyne ka fè yon soup pou li, menm bwè l pa menm bwè cheri. Cheri ou konn sa k pase? An nou kite Marco repoze, epi aprè n a pale avè l cheri. Tout sa w wè m di yo se sa yo ye. Se menm sa l pral di yo, kite l fè yon repoze epi n a pale avè l aprè cheri. Ou wè sa m vle di w lan cheri? Ebyen ok, fò Markel repoze vrèman. N a pale aprè dakò cheri? Wi cheri an ale cheri, n a pale aprè, n a pale aprè avè Marco. Mezanmi kòman fanm nan fini Bondye? Nou di Bondye mèsi cheri nou rankontre cheri, an ale cheri. Mèsi wi Bondye. Frè m nan li nan kay lan. N ap pale talè frè mwen. Repoze w dakò? Ok sè m. Marco, jwèt nan men w. Jan misye kanpe anndan an la, misye pa ban m bouch pou m pale menm. Fòk mwen konn sa pou m fè wi. E pou m degaje m. Fò m fè yon fason kanmenm pou m retire sè m nan anba misye. Misye koken anpil wi. Ok, Bondye konnen. M pral jwe tout, tout fason pou m retire misye. Hum! Gade eta Ti Reji. Mwen pa t panse si misye te nan eta sa non. Franchman, m pa t panse si Ti Reji te ka fè yon aksyon konsa. Oh! Tèt chaje, m ap regle sa. Se jan m di w la, se jan m di w la menm. Sou m toujou mako cheri anfen. Cheri, mwen tèlman kontan bebe. Cheri, m tèlman fatige. Tèt maten menm manje m pa menm manje menm. Pa manje, ou pa manje vre w ap fatige. Cheri, bagay sa ou fè, ou konnen ou fè m vin plis damou. Se vre cheri? Anpil mon amour. Bon cheri, sa k fè m fè l, paske se frè w li ye, se kòmsi m te ka di m konsidere kòm frè m tou cheri. Paske si ke frè w gen pwoblèm, se mwen menm ki gen pwoblèm nan tou mon amour. Lè m vin imajine, m oblije m pran lari. M oblije al chèche kote m jwenn li. Sa k fè m fè tout sakrifis sa yo. Vrèman bebe, ou konnen bagay sa w fè a cheri, se pa tout gason k ap fè l. Gen gason depi yo avèk ou, se fi an ki enterese yo, fanmi fi an pa enterese yo non. Wi sa w di a se yon vrèman pawòl enpòtan cheri. Se yon bèl pawòl ou di a cheri, se pa tout gason k ap fè l vre. Men m deja konnen Marco se frè w, se frè m li ye tou cheri. Si ke Marco nan yon pwoblèm, se mwen menm ki nan pwoblèm nan tou. Sa fè gen kèk bagay m oblije m fè yo, m pran lari cheri. M oblije pran lari, m al chache kote m jwenn li. Sa fè m plezi. Se sa fè w wè m fè l wi. M kontan anpil pou sa. Bon gade m pran lari depi maten menm manje m pa menm manje, imajine w byen cheri menm. Pou kiyès m te ka fè sakrifis sa? Se sèl pou ou cheri. Pou madanm ou cheri. Bondye fè m te genyen w. Bondye fè m te genyen w, mwen remèsye Dye pou sa. Cheri men m tèlman kontan, m kontan paske mwen twouve Marco paske twòp moun, twòp pwoblèm, twòp tèt ou te cho cheri men Bondye vrèman twouve Marco kote m jwenn Marco a menm. Men mwen m santi m kontan. Cheri inesplikab, m santi m kontan anpil boo. Ya bebe. Kounya la kite l dòmi la pou l repoze la menm.